Non pa m se Joseph Clesier. Teren an la, tout moun ki la yo se achte y achte. Se kòb, kòb ti malere, gen nan yo se bèt yo vann andeyò, ti poul, ti kabrit. Gen nan yo ki menm pran kout ponya pou y achte teren an la, $1. Men kounye a la ke si gen yon lajistis vini poze sele sou kay moun yo, men m panse moun ki vann yo, yo la, lajistis gen pou tradui moun sa yo devan nan tribinal la pou y al reponn kesyon. Men pa malere yo pou yo vin bay pwoblèm sou teren an. Paske malere yo menm k achte a, se kòb yo achte. Yo pa fanmiy tè. Yo pa fanmiy tè, yo pa ras tè a. Ok. E nan men kiyès ou te achte teren pa w la? Nan men Fanfan. Lòt non an, nan papye a, papye a ba l vrèman non misye, men m pa gen l nan tèt mwen. Ok, se kiyès ki vin reklame teren an? Jiskaprezan, nou poko konnen. Se lajistis nou k ap mache la, lapolis, yo make l sou kay moun yo, a vann sou kay moun yo la, jiskaprezan nou pa ka konnen kiyès. Yo di, mèt atè a vin reklame l. Men se kiyès ki mèt atè a? Jiskaprezan nou pa konnen. Men èske nou gen papye nòmal ke yo te ban nou lè n t ap achte teren an? Wi. Ok, tou lè de papye? Tout moun gen papye. Nou gen lè de papye. Nou mande pou Fanfan ak Evens Louis pou yo jwenn yo, pou yo delibere moun ki sou tè a, souti pou Fanfan. Fanfan, nou mande w pou al jwenn Evens Fils ak kabinè bitasyon pou regle tout zafè moun ki sou tè sa, k ap pase mizè, k pa ka dòmi lakay yo, tout jounen yo nan kouri, y ap pase mizè. Moun yo tout jounen, gen moun ki fèmen kay a yo, yo pa ka rete lakay la akoz koz a tè sa, lapolis ap arete moun. Nou mande konkou a jistis ki pi wo nivo pou yo ede nou ak dosye tè sa. Ok, m tande w pale de arestasyon, e kilè bagay sa fèt la? Sa fèt samdi, jodi dimanch lan bay 9 jou, gen 2 moun ki nan prizon. Oh, nan prizon jiska prezan? Wi. Avèk ki motif, èske gon kisa ki ekri nan manda ke yo arete moun? Bon, nou pa t wè manda. Pa gen manda, san manda. San manda. Ok. E ki pwosesis nou antreprann fè demach pou lage moun sa yo? Bon, moun ki ta dwe lage moun yo, se mèt tè a, paske moun yo se achte yo te achte, e yo pa gen lòt bagay ankò pou yo fè. E fanmi yo, tout jounen Fòlibète, yo mal regade yo, y ap di se koze otèl yo ta pral boule, jis yo vin rantre yon bagay sou tè a pou yo ka bay yon lòt sans gou e piman. Nan sans sa, kisa n ap mande pou Leta oudimwens otorite ki pi pwòch nou yo ta fè pou nou? Bon, nou mande jistis, nou mande jistis paske an Ayiti nou prèske wè moun ki te pou ban nou jistis yo, se yo menm k ap pile nou ankò, nou pa ka jwenn jistis. Vrèman, e si se gonfle n ap gonfle ponyèt nou pou nou pran lari a, foule beton an pou nou jwenn jistis, n ap pase pa vwa sa. Nou nan sitiyasyon sa depi lontan. Toutan y ap mache arete moun, bat moun, nou pa ka fin achte pou lajan nou, pou lajan nou vle kale nou. Moun ki te vann nou yo la, yo dwe pran moun sa yo trennen lajistis pou ka rezoud pwoblèm sa, m vle pwoblèm sa fini. Konbyen tan nou genyen nan tè sa? Tè sa, gen moun ki gen 14 an nan tè sa, nou mango ap donnen, kokoye ap donnen, epi pou se kounye a yo vin reklame tè a, kot yo te ye? Depi ki lè pwosesis rekipere tè sa a te kòmanse? Aprè lanmò majistra a. Nan ki dat? 2020. Mwen sa m ap di tou paske m rele Fanfan, Fanfan nan Fanfan m t achte, m rele l nan telefòn li pa pran, mwen m pa konnen kote pou m fè, mwen m ap mande jistis paske m pa konnen ki kote pou m fè. M ap rele l nan telefòn li menm ki te vann mwen, li k pran kòb la nan men m. Men kounye a yo poze sele sou kay mwen, m ap mande jistis, m ap mande kote Fanfan ye, chak jou yo mete nou nan reyinyon pou nou vini, dimanch lan Fanfan di nou y ap fè yon reyinyon pou nou vini, nou vini, li pa, mwen m gen 2 zan sou teren an. Paske m mande jistis paske m pa ka achte yon bagay m peye m gen papye legal pou m ap kouri sou li paske plizyè fwa m wè polisye vini, avoka, jij, yon pakèt m pa konnen kisa yo ye a menm paske se yon pakèt moun m wè k vini m pa ka idantifye kiyès yo ye an dirèk ki ap kouri ak moun sou tè a. Mwen menm yo kouri ansanm avè m. Mwen m ap mande jistis. Prèske yo di ke nou menm tout papye ki nan men nou yo se fo yo ye. Apantè ki te apante tè a, mwen m ta sipoze pou yo ta ni Fanfan, ni apantè sa yo pou yo ta mare yo anba kòd, ni notè pou yo ta mare nèg sa yo anba kòd paske si papye ki nan men nou an i fo, se yon apantè ki ban nou l, m ta renmen ke pou ta mare apantè sa kòm yon fo apantè tou. E anplis, kote nou te pase nan kabinè mitasyon an, nou te wè kote ki gen yon dokiman, nan dokiman an nou wè kote apantè Piram siyen kote l pa t rekonèt ke tè a se yon bon tè, se dè fos enfòmasyon. E anplis nou wè dokiman kote genyen 5 moun ki pitit tè a e fanmiy lan ki livre nou e tankou se kabrit. Donk nòmalman nou pa konnen vrè non yo, nou pa kapte vrè non yo, se Jan Jak, Fanfan, e Ti Blan, epi Enèz, yon doktè oubyen enfimyè, men li siyen nòmalman kote yo menm yo di yo pa rekonèt e yo separe tè a, e depi lò moun ap blese, moun ap kouri patou e ayè. Men ou pale de moun k ap blese, moun k ap kouri, kiyès k ap koz aksyon sa yo? Bon, samdi a, lapolis te bat moun anpil, e paske gen moun yo ki nan prizon jiskaprezan, e mesye yo te di yo t ap lage yo depi lendi, men jodi an nou dimanch, anyen pa janm fèt, yo toujou nan prizon. Nou sans Wanament, e pou moun ki pa konnen, nou dèyè do vapò. Donk, e se yon espas ki gen yon difikilte depi kèlke mwa. Men jounen jodi a, nou vin twouve nou nan yon barèm kote ke ou achte ou peye, notè siyen pou ou, yo ba w siyen tou, kat elektoral, tout bagay, epi ou peye. Se konsa moun konn gen tè. Men jounen jodi a, nou genyen yon difikilte ki mele avèk pitit tè a ki se chèf ki ka vann nou yo, ki mete nou anfas yon kabinè ki se kabinè mitasyon. Nou pa la pou bay tèt nou jistis. Nou pa ka, nou pa gen dwa sa non plis. Men jistis la se Leta ki bay jistis. Nou mande tout pitit tè a, ensi koni Fanfan, Ti Blan, Jan Jak, nou konn tout non yo, e pou tout moun k ap swiv nou sou entènèt la tout kote nèt, e atravè radyo, n ap lanse mesaj la e n ap kontinye lanse mesaj la pou jiskaske moun ki achte tè yo, k ap bati, ki deja notab nan tè a depi 8 an, depi 3 zan, tankou mwen menm la depi 3 zan, gen moun ki la ki gen 6 zan, ki gen 10 zan, ke lajan yo te peye a swiv yo, yo bay yo liberasyon yo, e moun ki nan prizon yo tou, paske nou gen de viktim ki nan prizon, ki kofre avèk kout bra lapolis, nou pa konn si se lapolis men se bandi ame. E se konsa nou menm n ap kontinye bay mesaj pa nou an dèyè vapò nan espas ansyen majistra Lijèn nan. Pou moun k ap tande nou konn ki moun ki ta renmen kolabore oubyen ban nou yon fòs. Paske nou konnen nèg yo se gwo palto, se gwo vès yo ye. Yo mete nou nan sitiyasyon kote ke pou nou reyachte tè. Se sa yo ta renmen. Men nou di non e nou di non, nou di non e mil fwa non. E n ap rele anmwe, n ap di sekou fòs. Paske si pa genyen fòs, pa gen inyon, nou pèdi. Men depi se men ansanm, chay la p ap lou. Ke Fanfan, sou konklizyon pa m nan, ke Fanfan avèk, se Fanfan ki premye gason, chèche tout rès pitit tè a, pou al jwenn kabinè mitasyon pou jere pwoblèm nan pou nou, pou nou nan yon lapè trankil. Gen enfòmasyon k ap sikile ki ta fè kwè ke nou t ale nan kabinè mitasyon e gen yon eskiz piblik ki te soti, kisa w ka di de sa? Nou fè eskiz la, se paske li fèt deja. Mo nou te lanse yo, se de mo pikan. E tout bèt jennen mode. Donk, lè nèg yo mete nou nan mitan, imajine w ap travay, ou voye yon bòs mason travay pou ou sou yon tèren, bòs la pa konn anyen. Bòs la ap defann yon jounen. Epi yon moun parèt, l arete l, l ap bat li, l ap bay menòt, epi sa w tande a la a, moun ap dòmi yon jou, 3 jou nan prizon. Nou pa te konn jan pou nou aji. Nou aji konsa. Eskiz la, se te menm gwoup la ki anfas nou an, ki te mande pou yo tande nou. Fòk gen yon eskiz. E nou bezwen tande a, nou bezwen antant la. Se antant la nou bezwen menm. Nou oblije fè yon eskiz. Men eskiz la nou bezwen pou mennen nou vè chemen liberasyon. Nou se Script Media TV. Nou la pou n fòme w ak enfòme w.